Tande, se pa ti zam. Zam an pakèt wi. Zam an pakèt. Bonjou bonswa fanatik Leson Magicien gwo salitasyon pou ou sa fè nou vrèman plezi paske wap gade videyo nou e nou swete ke tout moun anfòm anba gras Bondye ou menm tou kap gade videyo nou pou premye fwa gwo salitasyon pou ou tou e nou swete ke ou anfòm epi nap raple w ke yon sèl jan ou ka sipòte travay la se gade adwat peze bouton subscribe la oubyen abòne si telefòn ou fransè wap wè yon ti klòch parèt retire l sou pèsonalize mete sou tout èske ou mete sou tout wap wè ti klòch lan pouse 2 ti zòrèy kite la sa vle di YouTube ap voye di w chak lè nou mete yon nouvo videyo. Nou pap fè pale anpil, ann antre dirèkteman nan aktyalite a. Tande, se pa ti zam. Zam an pakèt wi. Zam an pakèt. Nouvèl la konfime, chèf leta peyi a, Jovenel Moïse n'est plus. Jovenel Moïse jwenn asasina l talè a la lakay li nan Pèlerin 5. Selon tout enfòmasyon ki rete pou n konfime, se ta kòmando nèg ame jouk nan dan. Yo ta menm di se ta Venezyelyen melanje ak Kolonbyen ki gen kontwòl perimèt kay prezidan an, ebyen debake tout ajan, mare met atè, dezame etsetera epi penetre nan rezidans prive Jovenel Moïse, prezidan an asasinen e madanm li Martine Moïse, yo kouri ak li an ijans sou kabann lopital paske l resevwa anpil katouch. Enfòmasyon sous gouvènemantal yo konfime lanmò prezidan Jovenel Moïse ki nan yon premye tan te blese men ki finalman mouri. Sepandan madanm nan ap pran swen kwè li la. Yo te pale de prezans yon anbilans ki te rive rantre nan kay la maten an e se nan lannwit yè swa pou louvri maten an atak sa fèt kay sou kay prezidan repiblik la Jovenel Moïse nan Pèleren 5. Nan yon premye tan yo te pale de aksyon nèg ak zam, enfòmasyon yo ta pral konfime pou rapòte prezans plizyè etranje nan gwoup sa ki pote boure kay ansyen prezidan an nan lannwit yè swa pou louvri maten an kote yo dezame plizyè ajan CIMO e finalman tire e atenn lavi prezidan repiblik la Jovenel Moïse. Avèk sous gouvènemantal sa maten an nou aprann genyen yon lapolis Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la reyini nan moman nap pale la e se Claude Joseph ki pran kontwòl reyinyon sa nan moman nap pale la pou konnen kisa ki pral deside an matyè sekirite peyi a. Yon jounal toutafè espesyal, donk nou pral jwenn divès otorite nan pouvwa, nan gouvèneman, zanmi oditè, pou nou kapab konprann kisa k ap fèt, kijan sa te pase efektivman, pou yo kapab konfime pou nou. Pwobableman nan jounal, bon, nouvèl la sanse konfime, donk pou yo kapab ba nou plis detay, kisa k ap fèt, kisa k ap regle avèk peyi a nan moman sa a. Donk lanmò prezidan Jovenel Moïse la vini nan yon moman kote. Yon sou kesyon Petro Caribe a gen yon òdonans avèk yon kay tou nèf, ki relasyon? Se tit dènye rapò Fondasyon Je Klere rann piblik yè madi 6 jiyè 2021 an Nan dokiman sa a, Fondasyon Je Klere poze kesyon sou ki relasyon ki egziste ant kay sa a ki se pwopriyete jij enstriktè Ramoncite Accimé ak òdonans li rann konsènan dosye Petro Caribe a. Majistra k ap mennen ankèt sou dosye Petro Caribe a se yon pwòch ekip ki sou pouvwa a, daprè Fondasyon Je Klere ki fè konnen òdonans li rann nan pa respekte okenn prensip jiridik. Òdonans 21 jen 2021 sa a vini nan yon moman kote jij Ramoncite Accimé sou wout pou fini konstriksyon yon kay tou nèf, sa ki kapab koute plis pase 500 000 dola ameriken nan zòn Fò Jak, yon kay majistra konstwi nan mwens pase yon lane alòske l ap touche mwens pase 50 000 goud chak mwa, sa ki pouse fondasyon an poze kesyon sou yon posib relasyon ant òdonans sila ak fason wololoy majistra ap viv. N ap genyen pou n pale nan jounal la ak prezidan fondasyon Je Klere a, mèt Samuel Madistin. Sòti 2017 pou rive 2021, Ansyen prezidan, oubyen sa n kapab di feu prezidan Jovenel Moïse nome 7 premye minis kote se sèlman 2 nan yo ki te jwenn benediksyon palman an jan konstitisyon 1987 amande a egzije sa, sa anpil moun konsidere tankou yon rekò. Ant echèk ak desepsyon politik, chak nan premye minis sa yo make kenkena prezidan Jovenel Moïse la nan fason pa yo, kote genyen anpil dout sou sa ki gen rapò ak bilan yo. Antouka deja nominasyon 7 premye minis, men pou ki rezilta epi nan ki sa ansanm gouvènman sa yo ede peyi a, n ap gen pou n swiv yon papye avèk Johnny Ferdinand. Jounal espesyal maten an nan okazyon nouvèl lanmò prezidan Jovenel Moïse ki konfime maten an swit a yon atak nèg ak zam kòmando ki konpoze ak etranje selon premye enfòmasyon yo. Nan moman n ap pale la, lapolis reyini, Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la an reyinyon pou diskite sou kijan yo pral pran sekirite peyi a. Donk, sitiyasyon konplike maten an pou jounal espesyal sa. Nou ap genyen pou nou resevwa Bob C. Sètènman nan jounal la, minis ou sekretè deta kominikasyon, responsab lapolis pou nou konnen egzakteman sa k pase yè swa pou louvri maten an, atak ki koute lavi a prezidan Jovenel Moïse, madanm ni Martine Moïse, premye dam repiblik la nan moman n ap pale la, blese eta ap pran swen selon premye enfòmasyon yo nan diferan ribrik n ap gen pou n wè maten an. Bob se dabò e madam Chrisnette Saint Georges pou sitiyasyon tan kòm dabitid n ap rejwenn li depi Inite Idwo Metewolojik Dayiti, UHM. Tablo meteyo a montre n ap leve maten an ak yon tan k ap gen solèy, ap gen van k ap soufle. Solèy la ap leve a 6 è 19. Ti aktivite lapli nan tèt kèk mòn toujou pa ekate. Epi anpil moun ta renmen konnen vizaj Pòtoprens kòman l leve maten an aprè nouvèl tèt chaje sa. Donk Mackenson Remy pral fè tantativ pou kapab prezante nou yon tablo, fè radyografi, pòtrè wobo li Pòtoprens, è metwopolitèn nan avèk zòn ki anviwone l yo pou maten an. Wi men maten an nou sitou enterese a zòn Pèleren an, Pèleren 5 sitou zòn rezidans prezidan repiblik la. Kote pandan tout lannwit lan te gen gwo detonasyon e nou vin konprann lè l ap fè jou kisa ki te alabaz men kòman anviwònman an ye, kòman aktivite yo ye nan tout zòn ki monte Petyonvil la maten an. Nou gen rega tou sou Channmas kote Palè Nasyonal twouve l syèj ofisyèl prezidans lan Palè Nasyonal peyi a e avèk Mackenson Remy nou pral gade Kòman nouvèl sa li reyaji sou tout rejyon metwopolitèn nan maten an? Epi maten an egalman, n ap gen pou n fè yon ti koudèy nan vil pwovens yo avèk korespondan nou yo pou n al konnen kòman peyizàn yo dòmi, kòman yo leve maten an, kisa ki, kòman peyizan yo akeyi nouvèl sa a, asasina prezidan Jovenel Moïse lakay li maten an nan Pèleren 5. Lè Pòtoprens gen lafyèv, kò rès peyi a li cho avèk korespondan nou yo nan vil pwovens nou pral gade Ki jan vil pwovens yo reveye pou maten an swit a nouvèl sa ki konfime lanmò prezidan repiblik la Jovenel Moïse nan yon atak nèg ak zam, yon kòmando ki genyen etranje ladan l fè yè swa pou louvri maten an sou rezidans prive l nan Pèleren. Epi pou n kaba nèt, n ap fè plas avèk ekip espòtiv radyo a pou tout nouvèl sou kesyon spò. Tout nouvèl sou kesyon spò kòm dabitid de non Kesnel Lamour pour l'amour du football Jacques Anzilfort sa tou gòl y ap rejwenn nou pwobableman tou depan de evolisyon sitiyasyon an aprè jounal la pou vin di nou omwen kisa ki genyen nan aktyalite espòtif la isit kou lòt bò dlo. Vwala zanmi kanmarad de partou, Ayisyen, Ayisyèn, peyizan, peyizàn, se enfòmasyon sila yo ak divès lòt n ap gen pou n vin devlope pou ou maten an sou gran boulva mondyal lan, Karayib FM 94.5. Nou toujou nan tèt ri Chavann nan Pòtoprens, li fè 5 è ak 22 minit nan maten. Le grand Jean Renoir disait, il le disait. Enfòme nou, nou pap pale twòp, nou prale avèk Jean Ismaël Valestin konsènan enfòmasyon kap sikile kòmkwa prezidan Jovenel Moïse li menm ta asasine, èske se konfime? Ismaël bonjou kòman sa ye? Bonjou Blaise, efektivman nan premye entèvansyon nou te fè nan twonpèt matinal, nou te pale de atak ke koup prezidansyèl la te sibi lakay li, enben efektivman Jovenel Moïse mouri, si n li yon nòt premye minis pou yon ti bout tan, Claude Joseph, vè yon kominike vè 1 è di maten dans la nuit du mardi 20 du mardi 6 au mercredi 7 juillet 2021, un groupe d'individus non identifiés, dont certains parlaient en espagnol, ont attaqué la résidence privée du président de la République et ainsi blessé mortellement le chef de l'État. Blessée par balle, la première dame prend les soins que nécessite son cas. Cependant, cet acte odieux, inhumain et barbare, le Premier ministre AI, le docteur Claude Joseph et le, C et le CSPN appellent la population au calme. La situation sécuritaire du pays est sous le contrôle de la police nationale d'Haïti et des forces armées d'Haïti. Toutes les mesures sont prises afin de garantir la continuité de l'État et de protéger la nation. La démocratie de la République est vaincront. Doktè Claude Joseph, Premye Minis AI. Donk se konfime, Jovenel Moïse, premye eleman enfòmasyon yo, nou te pale de lanmò li. Efektivman, selon tout enfòmasyon yo, kòmanndo loudman, loudman ame, yo pale de 50 nèg ak zam ki pale anglè, espanyòl, yo ta menm di se de Venezyelyen e Kolonbyen ki atake e rezidans prive prezidan repiblik la nan Peleren 5 nan pandan maten an la a, ebyen Jovenel Moïse li li Jovenel Moïse li pran anpil katouch, li mouri selon tout premyè enfòmasyon yo, se sa yo ye, e Claude Joseph premye minis pou ti bout tan an, nou wè l sot konfime enfòmasyon an, premyè dam nan li menm l ap resevwa swen ka li merite. Donk nou te aprann gen echanj de tir k t ap fèt ant otaj yo, alò avèk mèsenè yo nan zòn plas Sen Pyè tou pre lotèl Kinam, selon tout sekirite Palè Nasyonal, notamman Dimitri Herard k t ap eseye goumen avèk mèsenè ki komèt fo fè sa la nan rezidans prive prezidan repiblik la, ebyen li pran bal, yo tire l nan chanm li, premye enfòmasyon yo dabò nan rantre kay prezidan yo friz e polisye CIMO ki devan rantre kay prezidan an e yo gen yo rive penetre lakou a, friz tout moun. Yo rive nan chanm prezidan repiblik la, yo fizye li, Jovenel Moïse mouri, peyi a leve pa avèk Jovenel Moïse kòm prezidan de la repiblik, e nou aprann tou gon CSPN kap òganize aktyèlman e Claude Joseph li menm li konfime lanmò Jovenel Moïse, li blese mòtèlman, li konfime lanmò a, li di peyi a sou kontwòl lame Dayiti avèk lapolis Dayiti e li kwè demokrasi peyi a ap triyonfe, donk se sa enfòmasyon li ye Blaise Peterson. Pou laj nou, nou pa konnen lòt prezidan yo asasinen sou pouvwa si w vle l, men nou pa t viv li, men n tande pale de Vilbrun Guillaume Sam ki yon orijè nan Nò menm jan avèk Jovenel Moïse. Ebyen Jovenel Moïse se dezyèm prezidan ki soti nan rejyon Nò a ki li menm blese mòtèlman. blese mòtèlman. Ebyen Jovenel Moïse mouri yè swa, nèg ak zam rantre lakay li, yo fizye Jovenel Moïse. Sa Ismaël, se vre w sot di sa talè, akote de prezidan ki blese mòtèlman epi premyè dam nan, èske nan moun yo fizye yo pa gen nan yo ki mouri, swa ajan polisye yo oubyen lòt moun ki te nan lakou a nan espas prezidan an? Alò premye eleman enfòmasyon m te genyen, 2 polisye ke m pale avèk yo, yo di m pa gen polisye ki pa gen polisye ki blese, pa gen polisye ki blese, piske yo friz moun yo, yo friz moun yo. Yo friz polisye yo, yo friz polisye yo, donk pa gen polisye ki blese selon tout premyè enfòmasyon ke m genyen yo, men Jovenel Moïse li blese mòtèlman selon kominike sa premye minis pou yon ti bout tan an, ki jodi a ki petèt ki gen rèn peyi a nan men li, e Jovenel Moïse mouri e 2 nèg ame, loudman ame, yo e atak la fèt ozanviwon inè di maten. E yo di gen anpil nan moun yo ki t ap pale espanyòl, anglè. Yo ta menm gen tan di se 2 Kolonbyen e Venezyelyen ki komèt fòfè sa a nan repiblik la, nan plen venteyinyèm syèk ann Ayiti. Enben, Jovenel Moïse, nou kapab di se yon nèg, prezidan de la repiblik, ki te manyen anpil gwo dosye nan repiblik la, ki te touche de gwo enterè anndan peyi a. Enben, jodi a, peyi a leve avèk yon Jovenel ki mouri, ki pa prezidan peyi Dayiti ankò, se sa enfòmasyon an li menm li ye Blaise. Jan m di w la, n ap gade sitiyasyon an jan li ye a, si n ta fè yon kout pye devan rezidans prive Jovenel Moïse nan Pelerin 5, pou n kapab rete enfòme oditè Radyo Mega yo, piske n konnen se fòs nou, se kapasite nou an matyè denfòmasyon, e pa gen moun ki kapab devanse nou, enben Radyo Mega se sa l ye a, m panse. Popilasyon an ap toujou rete konekte avèk Radyo Mega, y ap toujou kontinye fè Radyo Mega tout konfyans, piske nan katrè edmi, se nou menm ki te premye enfòme oditè Radyo Mega yo, notamman nan Twonpèt Matinal. Ebyen, Premye Minis pou ti bout tan, Claude Joseph, fèk konfime la a, Jovenel Moïse blese mòtèlman e Premyè Dam nan ap pran swen nan yon lopital nan kapital la, e gen dilijans k ap fèt la pou yon anbilans pou transpòte Premyè Dam nan aletranje. Donk vwala sitiyasyon peyi a, se sa nouvèl la li menm li ye Blaise Peterson. Kounye a banm mande w, an e pou kò 100 vi prezidan ki blese mòtèlman, li nan rezidans li toujou ou poko konnen si yo gentan leve l ou pa? Èske kadav la leve? Se sa w mande? Wi, èske kò a gentan leve oubyen li toujou nan rezidans lan, prezidan an? Alò, sa n pa genyen l, èske kadav la leve, men e sa k fè mwen di w n ap pral fon kout pye, n ap tann li, li fè jou pou n gen kontwòl sitiyasyon piske w pa konnen, n ap tann li fè jou pou n konnen èske kadav la toujou nan Pelerin 5 lan. Se la nou konnen prezidan repiblik la, depi lè li fin prezidan, se la li te rete nan nivo Pelerin 5 la, nan nivo Pelerin 5 la, se la Jovenel Moïse li menm te rete. E donk nou pral verifye, nou pral nou pral fon kout pye nan rezidans lan. Avan ale, avan ale, Ismaël banm kite w ale, talè w te pale ke Dimitri Herard li menm avèk k ap gade la kòman te kapab kontrekare gwoup oubyen kòmando sa pèmèt ke n ta di sa, sa ki genyen èske yo fini pa kontrekare oubyen mesye yo pran lafit pou yo, yo pa fini, yo pa rive kontrekare yo? Sètènman, se la, se sa premye enfòmasyon, yo t ap eseye, yo t ap mande konkou popilasyon an, t ap eseye goumen avèk mèsenè yo nan nivo plas Senpyè, nan nivo plas Senpyè, zòn lotèl Kinam, se sa premye eleman enfòmasyon yo te ye. Donk, èske, kòman sitiyasyon nan Petyonvil, onètman, kote m ye la, m pa ka, m pa ka di kòman sitiyasyon an li menm li ye. Mwen pa nan lari nan moman sa a, men kanmenm, bon, si. Si yo la, se pa de, se pa de, si yo pa de Ayisyen, se ta vòt bon se de etranje ke yo ye, sa vle di kanmenm gon moun ki akonpanye yo pou fè, pou komèt fòfè ke yo komèt lan. Kanmenm tou gen de moun ki, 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 ki petèt gen nan yo ka gaye nan peyi a. Men fò nou di lanmò Jovenel Moïse la vini nan moman kote OEA te pwodui yon rapò, apre delegasyon Òganizasyon Eta Ameriken te soti anndan peyi a, te pwodui yon rapò pou mande pou gen yon nouvo gouvèneman de consensus, ke Jovenel Moïse te gentan nome yon premye minis, ki se Ariel Henry, chanjman nan tèt Konsèy Elektoral Pwovizwa a, epi eta sitiyasyon sekirite peyi a. Donk vwala kisa Jovenel Moïse t ap travay sou li, nou te wè l gentan nome premye minis la, e disi demen ta dwe gen enstalasyon nouvo kabinè ministeryèl la. Donk, yè swa, vè inè di maten, maten an, vè inè di maten, selon kominike sa a, premye minis AI a, Claude Joseph, ebyen, kòmando ame, sèt ki nan t ap pale espanyòl, yo atak, yo blese mòtèlman chèf leta peyi a, Jovenel Moïse. Blaise Peterson. Ismaël Valestin, m konnen w pral antre, ou di ou pral fè yon deplase pou w kapab rive nan nivo Pèleren 5. Wi, ban m kite w ale. Ban m kite w ale Ismaël, epi lè n ap kenbe kontak pou n kapab enfòme oditè Radyo Mega. Deja m konnen deplasman ou pral fèt la, fè l avèk anpil pridans, epi n ap rete an kontak ansanm avèk ou pandan tout jounal la. Vwala, mezanmi se sa nouvèl la Jean Wilner Sévère e finalman pa genyen dout ankò ladann, ap panse zanmi, ap panse frè, pa gen dout ladann ankò e ann gade avèk Guy Marc paske n ap bay enfòmasyon lari a tou men e pa genyen. Wi. Ansanm avèk mesye yo ki anlè a. Mezanmi si e pa gen rimè ankò, pa gen rimè ankò e jan enfòmasyon t ap sikile. Se konfime, se konfime kote ke ann di premye minis sòtan Claude Joseph, e m gen kominike a la, se sa Ismaël sot pataje avè nou la, epi epi se sa ke egzakteman jan n di a, vè inè nan maten, lannuit ki madi 6 pou louvri mèkredi 7 jiyè 2021 an, yon gwoup endividi yo pa rive idantifye kote anpil nan yo t ap pale espanyòl, yo atake rezidans prive prezidan repiblik la Jovenel Moïse. E prezidan ki blese mòtèlman. Mòtèlman se langaj pwofesyonèl la, langaj konprann e sa, epi epi prezidan blese mòtèlman e premyè dam nan li menm ki blese e ki ap pran swen kal nesesite. E premye minis sòtan Claude Joseph di yo kondane zak odye sa, zak inimen sa, zak barbar sa. E li a li mande avèk popilasyon an pou gade kal li sitiyasyon sekiritè peyi an e sou kontwol lapolis nasyonal Dayiti ak fòs ame a, alò lame Dayiti. Tout mezi ap pran pou kapab garanti sa n rele kontinwite de leta a e pwoteje nasyon an. Demokrasi repiblik lan venk, daprè sa fraz sa Claude Joseph li menm premye minis AI sòtan an, piske nou konnen resaman la, pa avantyè, yo te nome doktè Ariel Henry kòm premye minis ki ta pral ki ranplase Claude Joseph. Men kòm jiskaprezan enstalasyon poko fèt, se Claude Joseph ki genyen manèt peyi a nan men l toujou. Pwovizwaman. Egzakteman.